bezwen soti, men m bezwen kòb pou m brase. Gen anpil moun k ap tann mwen la nan pwogram nan, men fòk m ale. M pa ka blow. Nèg lari a m ye men, m pral brase. Nenpòt nèg m ta jwenn, m ap brase l. M pa gen chwa. Si m ta jwenn yon nèg pou m vann telefòn sa a, m ap brase l pou m pran kòb la. Menm si m ta jwenn yon blan, a, si m ta jwenn yon blan, l ap pi bon pou mwen. Pase blan egare sa yo, yo pa konn kòb. M ta pran yon 800 riyal nan men l men. M ta fè kòb la menn epi pou m soti pou m enjoy menn weekend li ye papa. Pa gen chwa. Yo, yo, m pale w, m pale w, m pale w. M pa wè w nan vil la souvan menn. Isi a w rete? Monchè, m gon pwoblèm la menn. E ou konn weekend nèg, fòk nèg soti menn. E m bwè ti byè m souvan. M renmen al distrè m menn. M bezwen w ede m menn. Menm si w pa ka gen bat pòch ou menn. M gon telefòn la, m ap brase l. Depi w ban m 600 riyal pou li, m ap ba ou li. Bèl telefòn, bèl telefòn. Bèl telefòn, ou mèt gade. Telefòn nan bon telefòn vre wi, men nèg pa gen mwayen non men. Ah monchè, gade pòch ou, gade pòch ou. M sot pase yon kote la. Gade, non, gade pòch ou. Tout sa k genyen m sot pase la menm. M sot nan ti ba la, m sot bwè de byè. Yo, m blanch wi nèg, ou sot bwè, m pa gen anyen nan menm menm non. Monchè genlè pito fè nèg ki poste la menm, ou ka fè tchèk, ou ka jwenn kèk nèg epi ou al. Men pa gen cho non tchoul. Nèg ki bò ye? Monchè, m se nèg ki kote Latibonit. Ah, mwen m nèg Pòtoprens m ye menm. Mwen se nèg. N ap toujou kwaze menm. Yeah. Ay. Weekend pa nou diferan men. Men, son bagay konsa l ye frè. Ou konn bagay yo, yon lòt moun ye. Monchè, m pap ba w manti menn. Pa devan jan n ap byen pase la menn, m ap gade kòman bagay yo ap dewoule Ayiti la menn. Si se Ayiti m te ye la menn, m pa kwè nan lè sa la menn, m t ap kapab fonksyone la, gade ki lè l ye menn, gad kote m ye menn. Ou konn bagay yo menn. M ap byen pase menn. Monchè, bagay Ayiti sa, Ayiti a se yon pwoblèm menn. Mwen jan map gad Ayiti a la frè, mwen pou jan map pase isi a la, m pa baw manti lap difisil wi pou m met pye m dèyè a papa. Monchè, lakay se lakay menn, fòk nou tounen menn, m pa ka di sa, m pa ka fè menm jan avè w menn. M gen manman m dèyè a menn, m gen frè m sè m menn, fòk m al wè yo, m gen matant, m gen kouzin menn. Ane sa menn fòk m wè sa m ka fè menn pou m ka desann Ayiti pou m al wè yo. Aprè sa m pa konn kilè map tounen ankò menn. Ou konprann? M tap ret tann rezidans mwen, rezidans mwen sòti menn. Se tout afè nòmal menn pou m retounen nan peyi a menn afè. Aprè sa m retounen vin jwenn madanm mwen, pitit mwen menn pou m viv avè yo menn. Monchè m pa kont ou non, m gen manman m, m gen moun dèyè a tou. Pa kont mwen m plis panse a fè moun mwen yo vin jwenn mwen ke m tounen dèyè a frè. Paske jan m ap gad bagay yo la frè mwen m plis renmen viv baz. Ou konprann sa m di w la? M pa kont ou, m pa kont ou. Oh, jan w pale. Mesye! Oh, ou kraze baz mwen. Maestro, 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 maestro. Sa k fèt? Ah, mesye, ou kraze baz. Mesye. Oh, bagay n ap fè bò isi wi. Weekend pa n diferan bò isi. Sa k pase? Kòman nou ye? Kòman n ap vire? Nou poze men, n ap woule kòb nou papa. Yo, men sa fè lontan m pa wè w Joe. Sa k pase? Ah, monchè, ou kraze baz. Nèg travay de lendi a samdi men. Depi w wè samdi a rive men, se boule lajan an men. Men sa l ye frè, pa gen lòt chwa nèg. Sa m ka fè? Nou la men, n ap pase men, e koule ti. Bon, kote w jwenn ti byè sa a menm? Ban m goute l, ban m goute l. Bagay pou n distrè. An palan, an palan, kòman w pran nouvèl moun Ayiti yo? Monchè, pou sa m wè k ap pase Ayiti la, monchè, se grèv kè menn. Men yon sèl bagay m pa ka abandone menn. Manman m anba menn. E ou menm, sa w di nan sa? Fòk m desann menn. Monchè, mwen m plis panse a antre moun mwen yo isi. Mwen m pa di m ap abandone non frè. M ap toujou ret ayisyen men viv anba a l difisil mwen. Difisil. Wè, ban m di nou yon pawòl. Wè mwen, depi lè m moute avyon Pòtoprens lan, kòm mwen renmen nèg Pòtoprens m ye, tout nou ou konn sa. Lè m rive Panama, m di avyatè a, ou pral janbe on lanmè wi, tou jete kle a. Vwala. Nou tou lage l. Bon nèg ki avè m. Ou fin pale kolòn. Yo, yo, wè, wè, m di. Imajine byen, ban m di nou yon bagay mesye. Ban m di nou yon ti bagay mesye. Yo, ou pa di avyatè a tou jete kle a. Yo, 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 ban m di nou yon ti bagay menn. Malgre ke nou nan peyi a, se vre nou rezide nan peyi a. Men imajine, nasyonalite nou pa brezilyen men. Brezil pa gen imigrasyon pou depòte moun non frè. Ou wè la, menm si rezidans ou pèdi, menm si se on kote ou manje gratis, ou al lopital gratis. Yo, ou wè, parèt, tande, tande, banm di w, parèt nan kenpòt makèt di w ap mouri grangou pa gen lajan pou fè makèt. Y ap ba w manje pou w al manje yon semèn wi. Di, pil di. Otrefwa, m gon nèg ki parèt lakay la. M ba l 3 sachè. 3, 1, 2, 3. 3 sachè. Nèg sa, anlè l pote m. Ban m di w yon ti bagay, atis. Kèlkeswa peyi a ki ba w yon paspò, nasyonalite peyi a, li gen yon lwa pou l cancel li, mesye. Tande, ban m di w, ou konn konbyen yon gode diri, gode 6, gode diri vann kounye a? Yo di m li te 75 goud, kounye a e 100 goud. 100 goud! Ou tande? 100 goud, 100 goud. 100 goud. Si se sa n ap panse, mesye, nou p ap janm konbat Ayiti. Yon grenn Prestige ki te vann 50 goud Ayiti, ou konn konbyen l vann kounye a? 30 dola. 30! 30 dola. Li vann yon grenn Prestige. Alò, m pa konn pou nou, mesye. Nou pa ka abandone menm. An pasan tou. Manzè gen bagay wi. Yo, papa, bò isi, nèg yo pa jwe a madanm yo non. Non, m abitye ak sa. Ann pale bagay serye, tande papa. Yo, Dread, sa gen menn? Poze rasta. Monchè menn, m gon ki jan la menn? M gon ti fanm ki envite m soti. N abitye soti, lè n soti manzè konn devanse. Padon. Men, debote fra menn, manman manzè ki konn voye kòb ba li, manzè pa gon goud, manman an pa voye kòb. E fòk ou konn fòk nèg soti, m abitye soti chak wikenn. Monchè men, m pa gen chwa e m pa ka fè manzè wont. E li gintan ale, m pa ka pa ale. M pa ka blo. Monchè men, m pa gen lechwa, on sèl telefòn m genyen an. Kenpòt nèg m jwenn m ap fè dil la, kit m jwenn on blan ou on ayisyen. M konnen w konn renmen. Gade, gade monchè, gade. Bèl bagay. Ou konn patnè w, li p ap vann move bagay. Ya, m wè sa se vre men. M wè se yon Samsung li ye men. Men, ki Samsung li ye men? Ou konn yon sèl Samsung ki pa pran dlo e 7 la. Sa a li, m pa t gentan rive nan 7 la. 5 li ye. M pa fonksyone avèk sa yo men, imajine byen men. Ah monchè, jere patnè w, jere patnè w, jere patnè w. On djed tankou m menm. Pa egzanp menm, si gon boutèy, gon bouteyaj la menm, m ta chwazi se la sèlman m ka jete m menm nan dlo a menm. Imajine menm, fòk m ka lage m menm, m pa ka lage m nan dlo a lè fini. Just. Ou konn on bagay? Pou lè m sòti pa lòt bò menm, Tande sa m ap di w. M pa ka rele fanmi m. Wongan bòpren, li pa dwe al monte pye bwa a soulye. Ou wè, men ou gen dwa gon bon telefòn nan men, epi ou plonje nan dlo a, li ka kraze, li ka frape epi li kraze. Non, jamè menn. M ap pase misye, m ap pase kòm misye. M ap pase misye pou m wè. Pat gen la patnè. Patnè misye. Monchè, konbyen w mande pou li, papa? Monchè, li pa chè. Ban m mezi kòb pou m boule pou wikenn nan, 700. 700 riyais. M nan nesesite telefòn nan, papa. Mezi kòb pou m boule pou wikenn nan. Monchè, sa pa bon 700 riyais, monchè. Ah, w ap ranse, monchè. Oh, mesye, an palan tou. Kote w jwenn byè sa? Ban m ti rès la. Monchè, e la n pran nou menm. Monchè. Nou pa bezwen chita nan mitan pil moun yo, nou vin apa. Ah nan ba sa. E ba sa k vann bon byè sa? Ya men, rasta toujou endiferan. Mèsi. Sa bon. Sa bon. Ann pale non ras. Sa bon. Ras. Kòb pou boule pou wikenn nan 700. M ba w 400 riyais pou li ras. Si w ap lage l wa, m ap pran l menm. Ou ka fè ti chita, e mach sou. Pou n ka pale de byen. Si w ap lage l m ap pran l. Ou tande? Ah monchè, kraze baz. Patnè nou ye monchè. Gade kòman ou ka jere m. 700. Ban m kòb pou m boule pou wikenn nan monchè. Ban m kòb pou. 400 riyais. Ah non. Met yon bagay sou li. Met yon bagay sou li. Met 200. Fè l 600. Bon, m retire 100 pou ou. Met 200. 200, non monchè. Met 200, monchè, met 200. Nan nesesite a, m ap oblije pran, m ap ba w yon mwayen pou m ka pran. M mete 100 sou li. Oh! 500? Si w ap ban m pou 500 riyais, m ap. Ok, m pa gen pwoblèm. Si 500 nan pòch ou, ban mwen l. Monchè, 500 pa nan pòch mwen paske m pa t mache ak kòb pou le moman la. Sa vle di ke n ap pran randevou. Oh! Wikenn! Ah! Monchè! Wikenn! Ah, Brezil ou konn se sou ba yo ye, sou katon nou kite kòb nou, nou pa t wikenn. Wikenn. Yo men, misye gentan pale avè w la deja men. Wikenn, wikenn. Misye di w jodi a se wikenn. Li gade kijan n ap fonksyone kote n ye a la menm. Li gon ti fanm la, l ap sòti avè l. Li gentan, ti fanm nan gentan pran devan, li pa gen kòb nan pòch li, se telefòn nan sèlman li gen nan men l, l ap pase telefòn nan pou l kapab al bwè ti krèm avè l menm. Eseye konprann nèg la. Men sa k pase, fòk m ta ale nan yon kacha oubyen nan yon bagay kòmsi pou m ta ale, pou m ta al pran kòb. Paske ou konnen Brezil men, nèg pa mache ak kòb nan pòch men. E sou katon non, e sou katon non. Nou ka jere baz monchè, ou pa gen anyen nan pòch ou menm. Eseye gade menm, frape pòch ou pou wè menm. Monchè, jan m di w la. Bat pòch ou. Ah monchè. Sinon, m pa gen kòb nan pòch mwen la pou le moman. Ah monchè. Ou pa gen anyen nan pòch ou menm? Pa gen anyen nan pòch mwen pou le moman la. Jwèt la, jere misye pou l jere m non. Sa vle di ke si w gen mwayen, ou panse ou ka jere yon bagay pou m jere misye, epi m panse m ap jere misye, nenpòt fason bagay la ye, epi n ap fè l menn. Sa vle di ke. Di l li ye. Patnè m ou ye menn. Yo, monchè. Men pou bwè byè w, epi jere bagay yo. Yo, kolòn, ou wè kote m jwenn ou? Boul respè, boul respè frè. Monchè men, an palan tou, ou konnen fòk m rele ti fanm nan. Fòk m rele l, e m gen lòt moun pou m bay kolasyon. M gon minit sousi m nan. Ou mèt kwè m, m pap ka ba w telefòn nan kounya. M pral fin rele ti fanm nan, epi m gon moun pou m rele a minwi. M ap fin rele moun nan. Demen maten, ou konn kot bèl ti fanm yo konn chita anlè a. Bèl ti fanm gwo dach, cheve, bèl, bèl bagay, mannken yo. Lè w pran feeling ou konn vin la. Ok, ok, ok. Al, al, demen swa ou mèt al tann mwen la, epi m ap pot telefòn nan ba w. Kwè m, fè m, fè m konfyans. Misye rekonèt mwen. Yeah, m pa ka blo, m pa ka blo, m pa ka blo. Mesye bagay cho non. Dread, respè men. Respè men. Men frè. Wè sa li ye. Respè big. Kore men. Epi, Dan. Dan frè, respè big. Mesye. Nèg la tou sot andeyò. An mete nèg Pòtoprens m ye, nèg la ap pran pòz nèg lavil li. M pral kase kou l, m ap pase sou li. Ou wè, ou konn sa m pral fè? Bon, m ap pot telefòn nan ba li. Kòm m di l se yon telefòn demoutab li ye, m di l se yon Galaxy 5 li ye, li pa Galaxy 5. Se yon J3 li ye. M ap ba li l, non sèlman se yon J3 li ye, m ap pran batri a ladan. Paske batri a vann 250 riyès, fò m tire kòb mwen. M ap pot vye bwat la bay misye, m gen plizyè bwat. Apre m ka kenbe l, m pran l ankò. Apre m ka. Oh, byè a kòmanse anmè la, papa. Byè la kòmanse bon vre non. Bon acha m fè, papa. Papa, m gon telefòn. Ay, tèt chaje, men. Ou fè m ri, men. Sa k pase? Ou sou fè on bon acha, men. Men m pa achte l chè. Bon, se l bon monchè, on telefòn Samsung konsa menm, jwenn nan pri sa. Ah, tèt chaje men, ou fè. Bon, w ap mache avè m men, lè fin ou pran nan woulo sa men. Men w pa t di m anyen monchè. M te frape w men. Men m pa t panse a sa monchè, sa k pase? Yo men, misye se yon mafya fini men. Nèg Pòtoprens wi men. Misye wi. Bon, m pap ba w manti men. Mwen menm ki rasta wi men. Si m pa sou menm nèg sa koupe m wi men. Men kounya sa w vle di m pa la? Ou pa nan telefòn nan men. Ah! Gad on kout pik, pik. Gad on kout.